Salut tout moun, kòman nou ye? Kòman aktivite nou ye? M panse ke nou anfòm. Jodi a nou retounen pou twazyèm pati show a ki se kesyon dwòl, repons verite. Nou gen avè nou jodi a yon gran aktris ki se Madeline Homé. Humm pral gen bagay wi, ret branche, nap tounen apre poz la. Baww! De retour après la pause. Nou gen avèk nou Madeline Homé, jan ke m te di l lan, yon gran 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 aktris nan GN Production. Salut Madeline, kòman w ye? Bonsoir Monsieur Lamour, mwen anfòm e ou menm kòman w ye? Mwen trè byen gras a Dye Madeline. M wè w bon ti diven la, pa vre? W ap desann tansyon an. Ah wi. Ok, m renmen sa. Mezanmi, Madeline pral prezante l pou piblik la. Madeline, piblik la ta renmen konn kiyès ou ye. Pale piblik la un peu de vous. Mwen se Madeline Homé. Mwen fèt Kwadèboukè, mwen grandi Kwadèboukè. Mwen fè etap primè m nan kolèj Foyer Le Bon Berger. Mwen fè de sentyèm a segond nan lise Jak Premye. Mwen fèt nan yon fanmi kretyèn. Mwen gen yon pitit fi m ap viv akonpanye. Se tou. Mwen aprann kosmetoloji. Ok, jan ke nou tande a, Madeline fèt nan yon fanmi kretyèn. Jodi a, li vin nan show kesyon dwòl, repons verite. Madeline, kòman w santi w? Èske w prè pou kesyon dwòl, repons verite? Wi, m prè. Ok, enben, jan ke nou di l la, ret branche, n ap tounen apre poz la pou nou vin poze Madeline tout kesyon. Nou menm ki ta renmen konnen kisa Madeline ye, ret branche, li pral gen anpil kesyon dwòl nan men l, jan ke nou di l la, baw! Bon, nou retounen yon dezyèm fwa apre poz lan pou nou vin antre nan kesyon dwòl, repons verite. Madeline, èske w konn kòman cho sa rele? Wi. Kòman l rele? Kesyon dwòl, repons verite. Ok, kesyon dwòl, repons verite. Madam Madeline, nou prale. Premye kesyon nou gen pou madam Madeline, lè w te lekòl, Èske w te konn kouche avèk pwofesè? Non. Sa poko janm rive ou kouche avèk yon pwofesè? Non, ditou. Ou pap bay manti? Non, sa pa rive. Bon, piblik la nou tande, li poko janm kouche avèk yon pwofesè. M pa konnen moun ki te fè klas avè l yo, si nou youn konn sa, na kite kòmantè a pou nou anba pòs la. Ok? Li poko janm kouche avèk okenn pwofesè. Dezyèm kesyon, madam Madeline. Nou pati pou 2. Ki dènye fwa ou twonpe mari w? Non. Mari m gen moman m pa twonpe l. Ou pa twonpe mari w? Non. Bon, mari Madeline pa konnen si w konn nan zen avè l, si w konn nan whatever sa l ye a, li di l poko janm twonpe w. Si l manti, m pa konnen. Li manti apre tèt li, apre ou menm, apre moun ki konnen yo. Avèk moun li twonpe w la tou. Twazyèm kesyon nou gen pou ou Madeline. Ki pòz ou renmen lè w ap fè bagay? M plis renmen pase anlè pou m ap djonpe. Pase anlè pou w ap djonpe, men montre piblik la kòman? Paske piblik la ta renmen wè kòman w ap djonpe a. Ou di pase anlè, gen plizyè sòt pase anlè, gon moun ki dwa pase anlè, li kouche, li fè tout bagay, men bay yon ti ekspresyon pou montre moun yo kòman pase anlè a ye. M pa nan pozisyon la, m pa kwè m ka montre. M pa nan pozisyon. Enben ok, kòm Madeline pa vle montre nou, men li renmen lè l pase anlè pou l ap djonpe. M tande piblik la, pou lè l ap djonpe. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Katriyèm kesyon nou gen pou madam Madeline, konbyen fwa ou benyen pa jou? 2 fwa pa jou. 2 fwa pa jou. Ok. Nan yon jounen, konbyen fwa ou ka fè bagay? On sèl fwa. Ah, enben madam Madeline, ou pa saf menm jan a lòt yo. Non, on sèl fwa. Madam Madeline, se t son konn manti nan show a la. Non, m pap bay manti, yon sèl fwa, yon sèl fwa. Yon sèl fwa ou fè bagay pa jou. Sa vle di si mariw ta diw li anvi pase 4, 5 pye sou ou nan yon jou, ou pap dakò? Non, m pap kapab. M gen dwa fè l nan aswè, nan demen maten m ka bay yon kowòt di maten. Ok. Nou tande wi, li ka bay yon kowòt di maten. N ap mande maten sa kowòt di maten paske mwen pa konn sa kowòt di maten paske mwen menm e timoun m ye m poko nan bagay sa yo. Sizyèm kesyon nou gen pou ou Madam Madeline, èske ou konn bay tèt ou dwèt? Non. Ou poko janm fè sa? Non. M pa feel li. Sa k fè w pa feel li? Paske m pa wè l gen sans. Kòman w fè konnen l pa gen sans? Imajine w, w ap bay tèt ou dwèt, mwen lè m ap fè lanmou, m renmen pou moun nan ap karese m, manyen tout kò m. Men ou di l pa gen sans. Èske mari w pa konn ba w dwèt tou? Non, m pa renmen l ditou. Men ou di w pa feel li. On bagay ou pa feel, se yon bagay ke ou pa konnen. Non, ki fè m di m pa feel li paske m pa wè ki sans l ap gen pou m ap pran dwèt mwen epi m mete, m pa wè ki sans li gen. Humm. Men ok, kòm ou pa feel li ok. Setyèm kesyon nou gen pou madam Madeline. A ki dènye fanm ou te fè madivin? Non, sa poko janm rive m. Ou poko janm fè madivin? Non. Oh, ebyen se manti moun yo ap bay. Ou poko janm fè madivin madam Madeline? Non. Kòmsi m wè w sezi, sa k pase? M pa sezi, m pa sezi. Humm. Madam Madeline, menm lè w wè mwen bay linèt nwa m wè tout sa k ap pase wi. M pa sezi, sa poko janm fèt. Uityèm kesyon nou gen pou ou, èske w jalouz pou mari w? Anpil. Ou jalouz pou mari w? Ok. Mari Madeline ou tande wi, Madeline jalouz pou ou. Pa gen pwoblèm. Nevyèm kesyon nou gen pou ou, Si w ta aprann mari w enfekte nan viris k ap fè 8 ak aktyèlman la, epi pandan w sot deyò ou vin jwenn mari w ap fè bagay a sèvant la, kisa w t ap fè? Si m ta aprann li enfekte? Yeah, avèk viris k ap fè aktyalite kounya, epi pandan ou pa t lakay ou, lè w ap vini ou jwenn li k ap fè bagay avèk sèvant lan, epi w ap gade e ou konnen l enfekte avèk viris lan la, sa w t ap fè? M pa konn ki reyaksyon m t ap fè paske m p ap viv sitiyasyon an la. Non men ou kanmenm si w jalouz pou mari w, ou jalou pou mari w, m panse ki se yon bagay ki trè klè. Ou vini, ou jwenn li ap kouche avèk sèvant lan e ou te gentan konnen li enfekte. Sèvant lan li menm pa t konn si l te enfekte epi ou menm w ap parèt. Bon moman sa m p ap menm panse avèk enfekte li enfekte a. Se plonje m ap plonje sou yo tou lè 2 a pou m separe yo. Epi pou reziye w, jan l pase l pase, bon, ou enfekte tou sa se zafè l gade w. Nan moman ou p ap sonje si l te enfekte. Ebyen mari Madeline ou tande wi, jere l pou mwen paske li jalou anpil pou ou. Si w te enfekte, li vin ba ou avèk yon fanm, l ap plonje sou ni ou ni fanm nou tou de ap pran bwa. Jan ke l di l la. Pa gen pwoblèm. Dizyèm kesyon madam Madeline, a konbyen atis ou kouche deja? Atis? Non. Ou poko kouche avèk okenn atis? Non. Sof ke m te gen mari m ki te atis. Ou te konn kouche avè l? Dizon papa pitit mwen se atis. Ou te konn kouche avè l? Wi, se te papa pitit mwen. Apre sa, non. Kòman l te rele? Non datis li se Dicloso. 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 Ou nan cho a la wi. M pral mennen envestigasyon pou m konn kiyès ki Dicloso a. Pa gen pwoblèm. Ok. Onzyèm kesyon nou gen pou madam Madeline, ki pi gwo defo ou gen lakay ou? M renmen pale anpil. Ou renmen pale anpil, sitou? Sèl anpil ou renmen pale? M renmen pale anpil, m manje anpil. Ah bon, sa vre, se m wè vant lan gwo la. Ok. Douzyèm kesyon nou gen pou ou, lè w te lekòl ki pi gwo mwayèn ou te konn fè? 8. 8? 8 fwa 7. M pa konnen. Oh! Madam Madeline, 8 fwa 7. M bliye. Madam Madeline, 8 fwa 7. Madam Madeline, m ap lage l nan cho a jan l ye a wi. Nou dakò a Madeline? Si n dakò, n a kite kòmantè pou li anba pòs lan. Menm ke talè a la, bagay yo te vrèman anpil nan men Madeline, men m pa bezwen di sa k te pase nan cho a. Trèzyèm kesyon nou gen pou ou madam Madeline, ou sonje w ap ri la? M pa gen anyen non. Èske w santi cho a dwòl? Non, pa tèlman. Byen oke, n ap kontinye. Èske sa rive w deja ou kouche avèk yon fanmi w san w pa t konnen? Non. Sa poko rive w? Pa gen pwoblèm. Li poko janm kouche ak yon fanmi l san pa t konnen. E si sa ta rive w, kòman w t ap vin santi w aprè? M t ap santi m gen pwoblèm. E m pa t ap vle moun konnen sa tou. Ok. Sa t ap rete sekrè ant ou avèk moun nan? Ok. Katòz kesyon. Si w ta konnen ou gen yon ex ou ke w te renmen anpil, ki malad, li pral mouri, yo di pou l ta sove, fòk ou ta kouche avè l, kisa w t ap fè? Pou l sove, fòk ou kouche avè l. E ou te renmen l anpil men ou vin pa avèk li ankò. Ou t ap kite l mouri osinon ou t ap sove l? M t ap sove l. Aprè sa, kòman w ta pral kanpe anfas mari w? M pa kwè mari m t ap rive konn sa. M t ap jis fè sa sekrètman ansanm avèk ex la. Ex la nou tande, m pa konnen si nou ap mouri se ta sa pou sove nou, Madeline ap sove nou ok. Sèzyèm kesyon nou gen pou madam Madeline. Eskew depi lè w fèt ou poko janm wè kote papaw ap fè bagay a manmanw? Wi, yon fwa. Yon fwa. Kòman w te santi w lè sa? Sa pa t deranje m, yon fwa. M pa t wè non, men m te santi ke sa te fèt. Ou tande son an nan zòrèy ou? Wi. Ki dènye fwa ou benyen? Pandan m ap vin la. Pandan w ap vin la ou benyen? Wi. Ok. Sa vle di ou se yon moun la, ou se yon moun ki pwòp? Wi. Pa gen pwoblèm. Madeline, kesyon 18 nou gen pou ou. Si w ta gen pou kouche avèk yon nèg nan JL Production, kiyès li t ap ye? Nan JL Production? Wi. Non. Fòk ou gen youn. Si w ta gen pou kouche avèk yon nèg nan JL Production, kiyès li t ap ye? Kòman fòk m gen youn si m pa fil youn? Non, men se yon kesyon li ye, paske li gen yon obligasyon. Si w gen pou kouche avèk yon nèg nan JL Production, kiyès li t ap ye? M pa wè kiyès. Paske m pa fil youn. Nou gen pdg ki se Jorginho, nou gen Piyout, nou gen Jose, nou gen Top Easy, nou gen Flaco, nou gen Flankè, nou gen Gilbens, kiyès ankò? Non yo anpil wi, kiyès ankò, kiyès ankò, kiyès ankò, kiyès ankò, kiyès ankò? Bon. Ou pa gen youn ou t ap kouche avè l? Non. Ok. Pa gen pwoblèm. Kesyon 19. Si w rive yon kote, ou gen manman w, pitit ou, mari w. Yo di w pou w sove moun sa yo, fòk ou dakò 20 nèg pase sou ou, èske w ap dakò? Sinon y ap touye yo. Pou yo sove toule, pou m sove toule twa? Wi. Fòk ou dakò 20 nèg pase sou ou e devan tout moun pou y ap gade. Wi, m ap dakò. Sitou pou pitit mwen. Nou tande byen, Madeline t ap dakò pou 20 nèg pase sou li pou l sove pitit li, mari l, manman l. Nou tande byen, 20 nèg. Nou pa byen konn kòman l t ap mache apre. Apre sa, kòman w t ap mache? Plis pou pitit mwen an mwen t ap fè l. Men si se pou nèg la, ou t ap reziye w, yo touye l. Si se te pou nèg, si se te pou manman m. Men, ki pwoblèm nou gen avèk nèg ki fè nou toujou kòmsi kont nèg yo konsa? Non, m pa kont nèg non, paske ki fè m pa ta fè l, demen sa ta pral vin sèvi jouman. Nan cho pase a madanm Annik di li menm li t ap pito touye nèg la. Sa k fè sa? Paske sa ta pral sèvi jouman lè w fè yon bagay pou sove yon relasyon, demen si Dye ve se li k fè w soufri. Konbyen fwa ou pran mari zanmi w? Mari zanmi m? Non. Ou poko janm fè sa menm? Non. Ou si ke ou pap bay manti Madeline? M pap bay manti. Men ou poko janm wè yon mennaj zanmi w ke w renmen? Non. Rezon ki fè sa paske m pa gen anpil zanmi. Ok, pa gen pwoblèm. N ap pwolonje show a wi Madeline, men m santi w ap transpire la. Non. Ou alèz? M alèz. Ki dènye fwa w bwose dan w? Pandan m ap vin la. Ok. Ou bwose dan w pandan w ap vin la. Sa poko janm rive w ap pale avèk yon moun pou moun nan di w Madeline, li pran sant ou? Yon moun? Non. Mari m sèlman m gen dwa poko benyen, li jis di m cheri al benyen. Men mari w se yon moun Madeline? Wi mari m. Li konn fè m sa. Li konn fè m sa. Ebyen ok, zanmi, jan ke nou tande la, nou te gen avèk nou Madeline Omé nan show a la. Si l bay manti, si l bay verite, nou gen pou devwa di si l manti, si se verite. M fin poze Madeline tout kesyon m ta dwe poze l yo. Madeline, ou gen 3 kesyon pou poze m sou plato a la. Premye kesyon m gen pou ou, Eske nan staff GN production ou pa gen yon fi ou renmen ladan? Wi, m gen youn, Stéphanie. Aprè madanm ou. Ho, Madanm mwen son fi. Aprè madanm ou nan Madanm mwen son fi. Tout moun konnen ou renmen madanm ou. Jan ke Bib la di, on sèl mari, on sèl madanm, m pa ka renmen de moun. Ok. Pandan w ansanm avèk madanm ou konbyen fwa w twonpe l? On sèl fwa. Ak yon zanmi oubyen? Bon, m te twonpe l avèk yon pènen lari, jan ke m kapab di, avèk yon pwostitiye. A sa pa twonpe, li te jis pa t la epi bon m fè sa an lari. Alè, ban m reflechi yon lòt kesyon, m pa bay kesyon sa yo two long. Lage l jan l ye a. Èske sa poko janm rive w fè masisi? Non, m poko fè masisi. Paske m se yon nèg m vrèman jènjan epi m kwè nan kapasite jènjan m anpil. Ok. Se tou. Se tou? M panse se yon bagay ki te pi grav wi Mati. Bon! Jan ke nou di l lan, Madeline sot poze m 3 kesyon. M panse ke m reponn li sensèman e m pa bay manti paske kesyon show a se kesyon dwòl, repons verite. Madeline, si w gon dènye mo w ap di piblik la, tou pwofite di li kounya. Sa m ap di piblik la, mwen di mèsi a tout moun ki abòne ansanm avèk chanèl la e ou menm ki poko fè sa, m ta swete w fè sa. M ap mande w pataje, like, kòmante. Epi pote kritik yo pou nou paske li enpòtan pou GN production. M gen chanèl pa m tou ki se Madou atis moman m ap mande w abòne ansanm avèk chanèl la ou p ap wont. Si w wè tèt la bèl konsa, se pa lòt moun ki mete l konsa, se Samson Barber Shop ok. Epi nou gen dèyè kamera Mayout Piyout Mayout! Epi nou gen sou plato a mesye José Faustin ki te pote tout bèl imaj sa yo pou nou, madam Stéphanie ki te makiye m kòm staff la byen rèd, byen solid pou kesyon dwòl, repons. Verite. Bon, jan ke nou di l, slogan nou se ansanm nou fò. GN Production an aksyon. Nan pwochèn show a nou poko konn kiyès kap la men abòne avèk chanèl la like kite kòmantè nap retounen pou yon pwochèn show ankò. Ou menm ki poko abòne pa bliye abòne avèk chanèl la show a se kesyon dwòl repons verite baww.